Bonjou, bonswa, se zanmi pa w, AJK Tech TV. E mwen swete ke non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa zanmi m, e premye grenn bagay w ap fè zanmi m, se mete yon like anba videyo a. Si w potko fè pati chanèl la zanmi m, e n ap mande pou w abòne avèk chanèl la. Retire, lè w fin klike sou s'abonner, e sa pral depan, e li kapab yon lòt fason, sa pral depan nan ki peyi ou ye a. Men si telefòn ou an an fransè, l ap make s'abonner. Ok? E lè w fin klike sou ti bouton wouj la ki make s'abonner a, w ap wè yon ti klòch, w ap peze sou li, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Lè konsa, chak videyo nou lage, y ap monte sou telefòn ou san difikilte. E premye grenn bagay w ap fè pou nou la, zanmi m, e si w renmen sa k ap fèt lan la, mete yon like anba videyo a pou nou. E moutre nou sa k ap fèt la la ke w renmen l anpil, ok? E mete like yo pou nou, moun ki gen volonte, e moun ki renmen travay la, moun ki apresye travay la, e ki wè enpòtans travay la tou, mete like sou videyo a pou nou. Yè swa la, nan New York e Florida, nan New York yo te bay 141 e 60 05, e nou te bay loto 4, e nou bay loto 4 nan New York. E m swete ke yè swa la, tout moun ki te pran chans avèk nou la, e ta dwe bon nan loto 4 sa la, e menm lè m konnen gen moun ki ka pa bon, e men m konnen gen moun k ap bon. Moun k ap bon yo, e se fanatik ki fidèl avèk nou. M konnen ke gen fanatik ki fidèl avè m ki pa bon ladan l wi, paske m konnen ke li pa t soti dirèk. E li pa t soti dirèk. E nan Florida, e yo te bay 683 35 66. E nan Florida, zanmi m, e nou te pase akote nan Florida. Men jodi a la, zanmi m, nou pral frape. Men gen yon zanmi la, m wè, k ap fè yon bèl travay nan YouTube la la, e ki se Modèl Loto. E ale sou YouTube, zanmi m, ale nan ba de rechèch YouTube ou make Modèl Loto pou kapab al abòne avèk chanèl sa a. Yon zanmi k ap fè yon bèl travay nan YouTube la. Yè nan maten, misye te bay premye lo Florida dirèk. E yè swa la, misye te bay 2 grenn boul sèlman yè swa, e li bay twazyèm lo a. E li sou twazyèm lo a li bay sèlman 2 grenn boul. E misye di maten an la ankò, 3 boul li pral bay la, e pou fanatik li yo. Ou menm ki se fanatik AJK Tech, ou ka chwazi al abòne avèk chanèl sa ki se Modèl Loto. M panse ke zanmi m, e w ap satisfè kanmenm paske misye di l ap frape yon fason e pou l ka toujou fè kè fanatik li yo kontan. Ok, al abòne avèk chanèl sa ki se Modèl Loto, e misye ap fè yon bèl travay nan YouTube la. Ok, pou n kòmanse zanmi m, e nou prale la, pwent boul ki pwobab pou jodi a la, se pwent 1 oubyen pwent 5, sa vle di bòlèt lan ka tire an pwent 1 oubyen pwent 5. Nou prale la, m pral fin ba nou boul ki pwobab yo, aprè pou m ba nou boul pou n al jwe avè m. Byen rapid. E premye boul e nou jwenn daprè metòd nou la, nou jwenn 39. Aprè 39, nou jwenn 15. Yè swa la, 15, se 15 wi ki te dwe fè lou nan bòlèt la. E nan plas 41. E aprè 15, nou jwenn 61. E aprè 61, nou jwenn 75. E aprè 75, nou jwenn 31. E aprè 31, nou jwenn 25. E aprè 25, zanmi m, e nou jwenn boul sa nan metòd nou la ki se 20. E aprè 20, nou jwenn 82. E aprè 82, nou jwenn 95. E aprè 95, nou jwenn 91 nan metòd nou. E aprè 91, nou jwenn 47. E aprè 47, nou jwenn 36. Dakò? E zanmi m, e sa yo la, zanmi m, sa yo se boul e ki pwobab yo. Dakò? E nou fin ba ou boul ki pwobab yo, nou pral ba ou maryaj yo ak loto 4 yo konnya. Aprè pou m ba nou boul pou nou jwe avè m. Men zanmi m, pa neglije mete yon like pou nou. E pa neglije mete yon like e pou nou. E pou m raple nou zanmi m yo, pa neglije al swiv chanèl sa ki se Modèl Loto. E al swiv li, paske chanèl misye a gen pou l itil nou kanmenm, paske misye di m konsa ke, e li gen yon tchèk la, tchèk la li menm li pa ba l, Li pa, se 3 boul tchèk la ba li. Li di konsa tchèk la pa konn rate anpil tiraj. E l di m konsa ke l ap fè kè fanatik li yo kontan souvan. E al abòne ak chanèl sa Modèl Loto. Make nan ba de rechèch YouTube nou Modèl Loto pou nou kapab al swiv chanèl misye a, ok. Jan nou wè Ajikatèk move a, e misye li menm, e misye move anpil. Ok, nou pral ba ou maryaj yo la. E premye maryaj n ap fè la pou mwen, e nou prale la, fòk nou poze 100 nou. Fòk nou poze 100 nou paske e m konnen ke e nan boul sa yo la ap genyen ki fè lou, sèlman se chwa sèlman k ka fè nou rate. Men nou konnen la, m p ap jwenn 75 pou m pa marye l pa 47. Ha, ok. Premye maryaj nou la, n ap fè 75. 47. E nou gen 95, n ap marye l pa 25. Ok. E la nou gen 20 la. Nou gen 20 kòm boul manman penmba. E nou gen 20 kòm boul derachonnen bank, n ap marye l pa 25 ki se konpayèl li. 20 pa 25. E nou gen 61 la k renmen soti avèk 80, ki renmen soti a 39. N ap marye 39 epi 61. E la zanmi m nou prale pou loto 4. N ap fè 75 20 pou loto 4. N ap fè 75 epi 20. Ok. E answit la zanmi m nou gen 61. E n ap fè yon ti maryaj. Waw. N ap fè yon ti maryaj la pou mwen. Non. E boul nou santi k konn monte ansanm yo. N ap fè 91 36, boul sa yo konn monte ansanm. Ok, 91 36. E se ak boul ki konn fè lo ansanm yo. E nou gen 39 la, yon boul manman penmba, n ap marye 39 25. 39 25. E answit la zanmi m, e maryaj n ap fè, n ap fè 30, 61 31. 61 epi 31, dakò? E konsa la nou kanpe pou maten an la zanmi m, dakò? E nan maryaj yo nou gen sa k vrèman pwisan. E sa pwisan anpil, e nou gen sa k pwisan, e n a kore sa. E nou gen sa la nan loto 4 yo. E nou gen sa, e nou gen sa. Dakò? E m swete ke nou konprann, e n a kore grenn sa a pou mwen. Byen rapid la, zanmi m, nou prale la pou boul peze yo. Sonje m di nou zanmi m, e mete yon like, e mete yon like pou nou. Ok, men la zanmi m, e avan sa la nou gen yon lis ke n toujou pase sou li, fanatik ki abitye avèk nou. Lis sa la trè trè enpòtan. E nou prale la, anlè a la pa t gen k te bay, m pa t wè gen k te bay. Pa t gen k te bay. Nou wè yo te ba nou 05, yo di nou 05 egal 25, li egal 10. Nou pa gen 10 la, men nou gen 25 la. Ok, zanmi m. Nou prale la, n ap desann, m pa kwè gen k te bay non. Men ni, la zanmi yo bay 66. 66 nan Florida ki egal 44. Sa vle di 44 se yon boul e ki ka monte ankò. N ap desann la, pa t gen k te bay, ban mwen, pa gen k te bay. E la nou prale pou konparèl yo la. Nou prale pou konparèl yo konnya. Byen rapid. Yè swa la yo bay 41. N ap desann. Yè swa yo bay 14 41 ki egal 64, 69, 19. E m kwè nou gen 19, 91 nan la nan metòd nou. E nou prale la pou grenn boul sa la ki se 60. Yè swa yo bay 60 ki egal 06 60 ki egal 51 01 56. E nou gen 15 nan la, wi, 15 51. Men, m bliye wi. Yè, m wè yo bay 35 la. Yo bay 35 ki egal 36. M pa t swiv sa non. 35 egal 36. E m pa t swiv sa, men 36. E kounye a m raple m. E nou prale la pou 05, twazyèm lo nan New York. 05 egal 50, 55, 2 0. Nou poko konnen si n ap bay 2 0 oubyen 55. E nou prale pou 83. E 83 li menm boul ki mache avè l se 38, 88 e 33. Nou poko konnen si n ap bay ant 88 oubyen 33. E nou prale la pou 35. Kot 35 la? Non, 35 53 boul ki mache avè l se 58 08 03. E nou pa t jwenn youn nan metòd nou. E nou prale pou 66. 66 se 11 ki vin dèyè l, 16, 61. M kwè nou gen 61 an. 61 se yon bèl boul. E premye boul n ap peze fò, n ap peze 61. Aprè 61, n ap peze fò sou 39. Nou gen 36 la, nou gen 39. Sa vle di 36 se loupin 39, 39 se loupin 36. Men malgre gen yon metòd ki di m ki depi w wè 35 bay, metòd la di nou, metòd m sot moutre nou an, depi w wè 35 bay, jwe 36. Men nou p ap frape 36. N ap plis jwe 39. Paske yo bay 66 ki ka pot 39 pou nou. N ap oblije kite 36. E answit la boul n ap peze, n ap peze 25. Paske 05 egal 25, 60 egal 25. E 25 lan bèl. Jodi a 27, 27 mache a 25. E n ap frape 25. E answit la boul n ap peze fò, n ap peze fò sou 20. Rezon, jodi a 27, 27 egal 20. Yo bay 83 k mache a 20. E 20 an s on bèl boul. Yè la l te twò cho k fè l pa t monte. E answit la zanmi m boul n ap peze pou mwen la, n ap peze fò sou grenn boul sa pou mwen ki se 75. Paske kote yo bay, yo wè yo bay 14 sa, 41 la l mache a 75. E answit la zanmi m boul n ap peze pou mwen, n ap peze fò sou 95. 60 egal 95, 05 95. Yè yo bay 49 ki mache a 95. Sa vle di 95 lan te twò cho yè swa ki fè l pa t bay. Se sa k fè yo te pote, yo pote 60 pou nou. N ap frape 95. Men nou gen grenn boul sa k bèl anpil, ki se 47. Maten an la m p ap bay peze l. Dou sa k fè ke m pa bay peze l, li fè nou soufri twòp. E li fè nou soufri twòp, 47 sa, li fè nou soufri. Rezon la nou ka ogmante chans nou avè l paske yo bay 05, yè yo bay 84, lotrejou yo te ba nou 45. E sa di 47 nan wout pou l fè lou. N a ogmante chans nou. Men mwen m pa bay peze l. M konnen l ka fè mont wi. Paske m pa bay peze l. Men n a ogmante chans nou avè l. Si nou renmen l. Si nou renmen l. Si nou renmen l n a fè sa. Ok. E la zanmi m nou prale. Nou prale. Grenn boul, olye de 47 nou te ka bay peze l, n ap plis, nou te ka bay kore, n ap plis kore 15. Paske 15 lan yè la, 15 ki te dwe fè lo nan bòlèt la. 15 li menm, m te ka bay peze l wi. Se paske yo di m bòlèt lan ka tire anprent 1 oubyen anprent 5. Sa k fè ke m pa bay peze 15. Paske lè m konn, lè w wè metòd lan di m bòlèt la ka tire anprent 1 oubyen prent 5, li konn pa fè prent yo, lè w wè 2 prent yo la, ou wè l bay 15, 15 lan w ka wè l pa monte. E nou bay kore l, men pa neglije frape l non, yon bèl boul. Boul n ap plis peze pou mwen se 61, 39, 20, 25, epi 75. E n ap kore sa yo pou mwen, kore sa yo. Epi, non, met kòb nan sa yo, epi kore sa yo pou mwen. E nou prale la pou loto 3 chif yo. M pa vle fè videyo a twò long. Metòd nou fè nou konnen prent loto a ka bay anprent 4 oubyen anprent 5. E n ap fè l anprent, e n ap pran prent 4. N ap fè 475, 425, e nan, eskize m, m prese, e 475, Non. 439. Nou gen 420 k deyò la. Paske 20 renmen retounen l. Nou prale la, m ap oblije prese la. Paske m pa vle fè videyo a twò long. E nou prale. Moun k ap jwe boul pè. Yo ba nou 66 ki egal 44. Nou p ap kite l paske l te fè nou wont deja. Yo ba nou 83 ki egal 33. 33 88, men n ap plis jwe 33. E jodi a la se 27, 27 gen 2 boul pè k mache avè l, ki se 77 epi 22. An reyalite, n ap peze sa yo pou mwen. Non, 44 fè retounen l, n ap plis peze sa yo. 44 lan plis sanble retounen l, e n a kore 22 pou mwen. Dakò? E se la tou nou met fen epi baw.